Hey, sa k ap fèt? Kòman nou ye la? E jounen jodi a, m vin rakonte nou yon istwa. Yon istwa ki te pase m. E premyè fwa yon fanm te pran yon nèg sou mwen. Sa pa rive m souvan, m te twouve sa biza, men se aprè m te vin wè pou ki rezon sa te rive. E m pral ban nou rezon an talè. E bon, men apre sa, m pa t kite manzè non, paske fanm nan te bèl, li te anfòm. Bon, li te tèlman anfòm, m te konn fè fanm nan soti lakay mwen, nou te rete tou pre. M p ap lonmen non l, paske m pa vle ba w pwomosyon. Ok, m pa vle ba w pwomosyon. M pral ba nou rezon an talè. Sof ke fanm nan te bèl anpil. E li te tèlman bèl, m konn fè l sot lakay la pou l al mennen m nan lekòl la. E li konn sot lakay, nou konn sot lakay la bò 5 è, pou l al mennen m nan lekòl la, apre pou l remonte, apre sa pou l retounen ankò pou l vin chèche m a 9 è 45. Men m te gate l nan fason sa, se yon fason pou m te gon respè anndan lekòl mwen, a e di men fanm nan, paske fanm nan pa t gwo, li pa t mèg, epi ti fig, ti vant li plat, epi ti dèyè l kanpe djing. Menm pwofesè konn pran feeling nan madanm mwen, lè madanm mwen al vin chèche m, l al vin mennen m, e ou konprann. San bliye di nou, se fanm nan ki te koze ansanm avè m, paske fanm nan te anvi konyen m, se sa l t ap mache fè menm. Cheri, m pa bezwen konnen. Ou konn ak kiyès m ap pale, so I don't care, I don't mind. Si w vle afiche tèt ou, ou mèt vini, vin di konsa se de ou m ap pale. Kounye a sa ki vin rive, kounye a manzè te konn vin chèche m chak jou. M gade m wè l 9 è 45, m soti m ap chèche madanm mwen, m pa wè madanm mwen. M di, oh, sa k ap pase? Paske l t al nan yon fèt, men l te pwomèt mwen ke avan 9 è 45 l ap gentan vin jwenn mwen devan pòt la. So, m di, ah, li ka soti twò ta nan fèt la, m monte, m ale. Apre sa m rele l nan telefòn, m wè li pa pran l. Men lè m prèske rive lakay la, l pran telefòn lan, li di men l ap vini, èske m gentan lage? M di, oh bon, mwen men l 10 è bagay, men lakay mwen m pral la wi. Li di m l ap vini, pa gen pwoblèm. Apre 10 è pase, 11 è pase, manzè pa janm vini. Lè m rele l nan telefòn, li di, ah men m ap vini, kounye a sa e mwen menm, m ale, m al chita, m al tann li anba. Kounye a parèt li parèt, kounye a sa li parèt nan yon Uber epi l desann. Men m gon bagay nan tèt mwen, m di, yo, manzè genlè t ap konyen men. Men, ide a nan tèt mwen, ide a nan tèt mwen, e nan menm tan m ap doute de ide a. Kounye a sa, m di, fò m chèche yon mwayen pou m konnen èske manzè t al fè yon move bagay. Mwen m se yon moun ki smart. Vini manzè vini, m pa monte, m chita, m rete. M chita epi l chita bò kote m. Epi m pa di l anyen, m rete konsa, m ap gade l konsa. Sèl sa m fè, epi manzè kòmanse pale, kòmanse depale. Oh, eskize wi cheri, fèt la lage ta. Ah cheri, ou manje deja? Ou gentan rive? Ou ret se inifòm, ou se sela, manzè ap depale. E pa anyen non, bon m di w konsa e nan fèt m t ale kounye a. Oh, bouzen, je chèch. Kounye a sa m di konsa, ou si se nan fèt la? Eh, nou deja wè m gon figi gangstè deja. M gade manzè yon fason, men nou konn sa m di w la. M pa nèg k ap leve men sou fanm, but karaktè a ou sipoze demontre kiyès gason nan relasyon an, kaka. Epi tiye rache l, li di konsa, li pa t sot fè anyen. M di ok, pa gen pwoblèm. M di enben ann monte non. Nou fè yon 20 minit chita anba a, paske m pa t vle monte avè l, pou manman m pa t tande bri, ou konnen, fò respekte granmoun yo. M di ann monte non. Lè manzè leve, l monte devan m, paske m te chita sou mach eskalye an, de chay la nan tout rad a manman penbèch la. Epi, wè, nèg la k fè sa, m rekonèt misye. DJ, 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 m p ap di non, paske m konnen w gon bèl ti mennaj. E m pa ta swete se bouzen sa, paske m te gentan wè, se sa l t ap mache fè nan Santiago, tout nèg mache boule manzè deja. Se sa k fè m p ap lonmen non w pou m pa kraze bèl ti relasyon ak bèl ti madanm ou malgre m ou menm ou pa t menm chèche dèyè konnen relasyon m si l te bon ak si l pa t bon vre ou te konyen madanm an m epi ou te voye dechay nan rad nwa a epi m te wè dechay la te tou chèch nan rad a manzè. Men malgre sa m pa kite l non. M pa kite l paske fanm nan te bèl, li te dous. Se yon fanm ki prezantab, lè w parèt nan yon pwogram ou pa santi mare fanm sa epi l te konn abiye gras a Dye paske ti fanmi l ou konprann, li gen ti mwayen, m pa t kite l. Jiskaske se li ki kite m. Paske manzè konyen, manzè renmen konyen. Ou te mèt fanm, gason, nenpòt sa w ye a, l ap ba w yon bagay. Si ou menm ou nan Santiago ou poko rankontre ansanm avè l, sèke li poko ba w bagay, sèke li poko rekonèt ou. e se yon fanm ki bèl, depi fanm nan parèt ou pa ka pa fistre. Yeah! E premye fanm ki te banm pwoblèm konsa. Fanm nan te domine m, domine m, domine m non fason m pa ka esplike w. E pandansetan nou pa t ko te, non, nou te fè 3 mwa. Se fanm lè w wè m parèt, tout dominiken ban m respè. Paske mwen menm, menm si w wè nou lèd, fò fanm nou byen kanpe, fò l gen presans. Nèg tankou m, se madanm mwen k bote m. Ou konprann sa m di w la? Se madanm mwen k bote m. Sa di w, depi w wè m parèt yon kote, ou konprann sa m di w la, fò limyè ki klere sou madanm mwen an, fò l flache m tou, paske si limyè a bò kote w, depi l limen, ou p ap pa pran yon kout flach. Ou konprann sa m di w la? Se KD Stars. So, si w bezwen plis istwa, paske m gen istwa ki ka fè w kouche atè pou ri, gen sa k ka fè w kriye, gen sa k ka fè w mete men nan tèt pou w di, oh oh, ou menm ki de tout sa. M gen ex ki pi crazy toujou. Si w anvi konnen yo, so fè m konnen. E pa bliye men, pa bliye, pa bliye, subscribe. Subscribe paske wè la, m ap lage ti videyo de tanzantan pou nou, ok?